Swag on the beat. Swag. Ou rann lavi m enposib man, ban m yon chans pou m viv, pou m respire. M bezwen viv an sante, m bezwen viv an pè. Daprè sa m gen nan tèt mwen, kote m viv ou pa ka ap nwi m konsa. Ou konprann sa m te di w la? Kite m an repo, kite m an repo. Ou wè lè jou m jwenn avè w w ap anmède m ankò? Gade, sa w pran nan men m se mwen. Ou wè sa k ap pase nan lespri m nan? Ou wè si w nwi m, genlè m ap pote fado. M ap di w byen, se pa lavi w mwen rann enposib. Paske on jèn konsa, ki trè nòmal, ki trè an sante, si w ta nan pozisyon ke mwen ye a, sa ke mwen gen anndan m nan, ou ta genyen tout pwoblèm ou yo, tout kalamite yo, tout tribilasyon w ap pase la, ou pa t ap janm arive pase yo. Paske sa m gen anndan m nan, ou ta renmen konn kisa l ye? Ou ta renmen m di w non ni? Ban m di w, m pa bezwen tande non an. Paske de moun w ap pale a, m di w sa deja. Mwen pa vle tande pale de moun sa. E m pa bezwen tande l ni nan je klè, ni nan dòmi. E ni lè m rantre anba tèt ou, m pa bezwen tande pale de moun sa. Ou konn sa k pase? Ou wè si w te gen yon bagay andedan w, se pa mwen w t ap plede anmède, se pa mwen w t ap nwi. Ou tande sa m te di w lan? Ou t ap chèche yon lòt bagay ki te fè, ou t ap chèche yon bagay ki pi miyè pou w te regle. Ou wè apre de jodi a, lè w wè m nan wout mwen sèvitè pa m, rann mwen yon sèvis. Rann mwen yon sèvis. Ou konn sa k pase? Rann mwen yon sèvis. Pa kanpe m sou wout mwen ankò. Ou tande? Pa kanpe m sou wout mwen ankò. Wè lè jou kanpe m ankò sou wout mwen, sa w pran nan men m se pa w tande. Ou konn sa, gade, kèlkeswa pwoblèm ou genyen, depi w di, ban m pisans ou non Jezi. La puissance de l'évangile. Se sa l ye. Ban m pisans ou. Mwen vle pisans levanjil la. Kisa? Sara? Sara! Wi, manmzèl. Fi sa te mèt la w ap rele l fòk ou ba l 50 règ pou l reponn ou. Ou pa janm tande, ou pa janm fè ijyèn nan zòrèy ou menm. M pa janm rele w pou tande non. Ou byen eskwofè lè fini pou mache fè moun pou mwen nan tout 4 kwen peyi a. Men mwen, madanm. M pral sòti wi, sa w ap fè la? Manje m ta pral met sou tab wi, m te fin swiye m ta pral met sou tab, m pa konn si l ap soti kounye a. Kounye a, on ap ranje sou tab sa la. Ou wè nap la mi wo mi ba sou tab la? Ba la de grenn goch. Ebyen pandan w rele m nan wi, m pa t ko fin ranje l non, e ranje m t ap ranje l pandan w rele m nan, m kite m vin jwenn. An. M panse w te gentan fini. Wi, m pral soti la. M pral soti. Mesye an talè pral vin sot travay. M ale avè w, si w ta di mesye a si m pa ta ko vini w ta di m te soti. Si l ta mande w kote m ale, di w pa konnen w t ap fè travay ou, m ka te nan chanm nan w pa konn si m soti. Sèlman sa pou di l. Epi m konnen se kòmantè w ye touye lanp ou ye. Wal vin fabrike pawòl sou do m. M konnen w. M gen je m sou ou wi. M ap kontwole w byen. Epi lè m vini pou m jwenn tout travay fin fèt. Hola Angelina, kòman w ye? E jounen w, kote lòt moun yo? Kòman w ye? Gras a Dye. Tout bagay anfòm wi. Dakò, dakò. Pa gen anyen la menm non mesye. Pa gen nou fè l ta menm non. Alo? Wè kòman nou ye la a? Monchè m byen kontan w rele m la w papa. Ahen, nan m ap prepare m la a. M ta gade kèk bagay la ou konnen fen a semèn nan fini, mwa fini la. Fò n prepare bagay pou n konn kòman n ap fè. A se envantè m ap fè la. Monchè, m byen kontan m rele w. Tande non, papa. Èske w konnen mèt la, gen yon nèg yo rele afè yon frè Safo menn k ap plede anmègde moun isi a nan yon bagay pwisans de levanjil menn? Ah monchè, dènyèman m pral travay menn, m rankontre ak nèg sa menn nan machin mwen menn, nèg la fè m kanpe menn. Ap pale m de yon levanjil, levanjil gen pwisans, pale m de pwisans de levanjil, de bagay menn. Ah monchè, e sa m bliye m pa met nan kòlèt mouche w papa. Nèg la anmègde moun yon bagay levanjil, levanjil, levanjil menn. M pa konn kote m gen tan pou levanjil menn. Hein? Non bon. Non monchè afè levanjil la pa gen plas li la monchè apa pwisans levanjil nèg la ap pale levanjil gen pwisans la e bagay pou nèg la pale ak papal ak manmanl monchè. Kote m gen tan mèt la pou nan bay levanjil mèt la. E levanjil ki banm sa m genyen yo? Hein? Non monchè. Biznis m gen levanjil ki banm mwen patnè. Monchè sèl bagay mèt la e gade pou n gade sa n ka fè pou n fon pou n fon pou fè akouche menn. Ay nèg sa mèg twòp mèt la e lè nèg sa fin pale w de bagay sa menn lè m al dòmi m pa ka dòmi menn. Non m pa ka dòmi nan depi dènye gade nèg la chita anmègde m nan bagay levanjil levanjil m pa ka dòmi ap fè m pase move jounen monchè. Lè m rantre lakay m pa ka dòmi nèg la anmègde m nan bagay levanjil menn. Non frè gad sa n ka fè ak mouche menn. Ou konprann? Frè gad sa n ka fè ak mouche papa. Hein? Ah non ebyen ou konnen. Konnen, ou konnen si e pou kòb, pap gen pwoblèm kòb. Ou menm sèlman sa pou fè ou menm se se pre fè se fè plan an, kòman nap fè pou n jwenn mouche epi pou n tout bagay men ou konnen menm se pou kòb la pa gen pwoblèm kòb. Wap jwenn kòb. Men wap jwenn kòb wi. Ey tande non men nan pale de sa men. Oh leta isi leta isi sou se la se ou non papa. Oh oh tèt chaje menn. Ah map gade yon kole ou kontab la voye ban mwen la patnè pam yo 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 ogmante IVA patnè IVA pou alkòl la ogmante nou menn. Men sa vle di fòn moute tout whisky yo la wi. Men wi. Non nou pral nou pral gade pou nou wè paske misye di m yo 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 mete yon 2 pousan pou li sou li. Nou menm nap mete 6 pousan. Ay nou pa ka pèdi. E sitou ap bay avèk bagay pandemi sa ou konnen bagay kap ekspòte yo menn yo bagay nap enpòte yo menn bagay yo yo antre chè menn. E ou konnen nou gen anpil moun kap travay avè nou. An Non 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 CLV sa non CLV sa ki nan ki nan pwomosyon nou pap retire ou konprann nou pap retire yo men tout sa ki ki soti andeyò peyi a nap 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 ogmante 6 pousan sou chak. M pat mete, m pat ba, m pat vin travay pou leta non frè m. Ou konprann? M pa ka ap depanse kòb patnè pa m pou leta konnen ti kòb m ap rantre a frè m e ladann pou l ap pran pou l peye bòno isi, bòno lòt bò non frè, leta pa konn ban m bòno non. Ebyen ok men, e sa k gen patnè pa m, e sou kesyon bagay frè Safwa menm, e eseye fon fason men nou mèt prepare tout bagay, fè plan w ap fè a, pase nèg sa mèt bay levanjil pwisans, levanjil pwisans, levanjil sa patnè pa m. Ay m pa janm konte moun di m levanjil pa moun lajan non. Ay m konnen non e lajan wan e afè lajan m regle monchè. M pa gen tan pou bagay sa yo. Ou mèt prevwa w patnè pa m epi m ap jwenn kòb la. Ay m di dènyè m pral travay nèg la nèg la nèg la banm pwoblèm monchè. M fin monte machin mwen nèg la fè m kanpe men ap pale m de levanjil monchè. M konn m konnen kèk kliyan ka ben kèk bagay men lè m gade afè levanjil nèg la ap pale men. Ebyen ok men. E pa gen pwoblèm non. Ebyen ok nap pale. Yeah. Angelina kote manman w? M pa konnen non. Ou menm sa ou pa konn kote madanm ou ye? Madanm ou li soti, malgre li di m piga m di sa men kòm ou konn li afè pa m ou ye, m oblije di w sa. Madanm ou soti depi lè w wè l ale ou wè l soti pou al travay, li tou, m pa menm kote fin rive devan baryè a menm. Lè li pran valiz li, li di m konsa pou m di kote l ale. Li soti, men m pa konn si e kay zanmi l, m pa konn kote l ale. Li te di m li pa m di w sa, men kòm e afè pa m ye, m oblije di w sa. Ok. Li te di m li pral di sa, bon m pa konn a kilè l ap rantre. Ay, kou w fin soti, li tou soti dèyè. M mèt al nan chanm, eskize wi. M mèt al nan chanm nan, aprè n ap. Ebyen, ou mèt vin chita, vin chita la. M p ap chita paske madanm nan te toujou di m pou m chita. Men non se mwen ki di w mèt vin chita. Ki sa w ka vanse? Sa se travay m ap fè. Bonjou papa. Kòman nou ye la? Nèg anfòm wi. Bon, m panse ou pa ta travay wi. M pa prale non. Kote nou pral la? Lekòl la m prale la wi. Kòman nou pral lekòl la mesye? Kòman sa? Nou pa mete, genlè menm dezodoran nou pa mete mesye, m pa konn sant anyen sou nou. Nou gen pafen bagay sa yo. Ou genlè pa benyen ou bagay? M benyen. Oh. Pa konn mesye. Enben, pa ko. E konsa edikasyon an, edikasyon ba nou lakay la, e konsa l ye, lè li al lekòl jan nou vle, a pa gen lòt mayo. Mayo sa, sa k fè m avè l, gen yon match lekòl la epi m pa vle jwe avèk inifòm nan. Gen match lekòl la? Epi m avèk mayo a. Wi, sa se pou m pa santi swè. M pa santi swè? E ou menm kot valiz ou? Valiz la, non. Mwen valiz la. Konbyen valiz la? Ou ka yon moun bon, ap mwen. E pa lekòl nou prale? Bay bon nòt, e nòt bay yo. A bon, men sa m di n bay mesye. Mesye, ban mwen yon kòb mesye m fè yon pale avè nou mesye. Èske nou kwè lekòl nou prale vre? Lekòl la gen match foutbòl vrèman? Nou pral jwe, pa vre? Wi. Mesye, m ap di nou yon bagay, mesye. M te pwomèt nou yon bagay, pa vre? Wi. Si e sèlman si mesye pa lekòl la n ale vre, mesye, nou pa jwenn li non. Enben, papa, ou ka pase nan direksyon an. Non, m pa bay pase nan direksyon, e pitit mwen byen m fè nou konfyans. Men sèl bagay, si nou vyole konfyans mwen sèl sa, nou pa ban m bèl nòt, nou pa nan machin. Men. A m deja avize nou. Nou pa nan machin non. Sa Woodmay li konnen. Aprè sa, sa di mesye, lè nou pral lekòl la, fò nou benyen, fò nou met dewodoran, fò nou mete pafen. Poukisa m achte yo mwen? Poukisa m achte yo? Si m benyen, si m benyen aswè m pa renmen maten papa. Men ou pa met pafen, ou pa met dezodoran sou ou, men poukisa m achte yo? A pou nou fè yo? Nou pral revann yo oubyen? Non. Bon m mete pafen papa, m mete. M pa pran sant pafen an non. M pa wè pou gwosè pafen sa yo. Ebyen ok mesi, map vini m pral la m al travay. E map vini mesi. Ebyen ou pa bay nou anyen pou n al lekòl la? Ebyen te ka vini mesye nou pa jwenn poul. Ban machin nan. Non, ou konnen gen de may fò n pa ba li l, jou l kenbe nou, li pap ba nou machin nan. Ah, ba machin nan monchè, nou mage bòkè monchè. Nan yon timoun, timoun ni monchè, ki fè granmoun da monchè. Enben, ok, nou prale, nou pral lekòl la la. Men fò di misye pou n ale. M ap di l m prale wi, ann ale la. Papa! Papi! Devan wi. Enben men m ale papa, pita. Enben ok, pase bòn jounen. Ou menm tou. Dja, e sa k fè m fè w vin chita sou tab la jodi a, se paske m te vle mande eskiz e de sa k ap pase nan kay yo. Paske m pa vrèman, m pa vrèman asepte yo, ou konnen se pa mwen ki koz sa k ap pase yo. Sitou ou konnen m pa gen tan e o nivo de aktivite m, se youn nan bagay ki fè tou m vin pa gen kontwòl kay la pou mwen kòman bagay yo ap jere e ou konnen se madanm mwen ki jere tout bagay e m panse ke e sa gen yon ale mye pou l fè paske mwen menm m ap swiv bagay yo gen de bagay m tande bon kounye a men madanm mwen sòti li pa t menm rele m menm pou l di m si li t ap sòti epi m mete m vrèman ba de fason madanm m ap trete w gade m di w vin chita ou pa menm te vle vin chita e kòmsi se yon bagay ki gen yon abitid. Kòm yon sèvant ou pa manje sou tab tou genlè. Ou wè sa m di w la? E mwen mande w pa mèt kay la, mwen dwe, m ta mete tout moun alèz nan sans pou nou tout, nou tout byen viv. Epi m panse ke sa gen pou li amelyore. Ou konprann? M konprann wi. Pou byen di w ke patwon, se lè ou la, madanm mwen ban m bon jan, li sèvi avè m byen. Li gade m tankou moun. Men depi w deplase, ou kite l, ou te gentan kite la, ou fèmen baryè a, li pa gade m pou moun ditou. Se sa k fè tou dènyèman mwen te oblije di w m ap demisyone. Men pou amou m gen pou ou, pou amou m gen pou ti demwazèl la, m wè jan nou trete m, jan ti demwazèl la trete m ki fè m rete. Epi tou, kòm m sot andeyò m kite peyi m, m konn poukisa m kite peyi m, se paske m gen manman m pou m pran swen, m gen ti sè m, m gen lòt ti fanmi pou m pran swen ki fè m m oblije rete pou m fè ti monnen an. Men si se pa sa m t ap demisyone lontan. Men madanm nan pa bay gout ditou pou rete. Lè w ap gade byen, L ap soti la, lefètke w pa la, si w ta wè jan l pale avè m. Lefètke li gentan, paske l gentan konnen m ap di w sa kanmenm, bagay sa kòm se afè pa m ou ye, ou pa gade menm jan madanm ou ki fè m oblije di w sa. Men si menm jan madanm ou te fonksyone, m pa t ap di w tout sa madam nan ap fè. Ok, nòmalman m gen lòt aktivite m pral fè, bon m panse ke sa gen pou li fini paske ou se yon moun m vrèman apresye, se ou k ban m tout ti sèvis mwen yo. E m panse ke yon jou tout bagay gen pou li rantre nan lòd. Dakò? E pa sèlman yon sèvant pou ta rete. M panse ke tout bagay ap rantre nan lòd. M pa konn, pa di bagay sa. Se ki fè madanm nan tande w. Madanm nan deja pa vle wè m. On madanm deja maledve deja kounya m pral. Non, non, pa di bagay sa. Non, apa m manyen men w rale men w. Oh, ou pa konn kilè madanm nan ap parèt la isit, ti demwazèl la ap parèt la. Men non, se mwen k mèt kay la, se mwen k patwon. Non, m pa aksepte. M pa dakò. Ay si madanm nan parèt la, li pap gen lòt lide, li pral pale lèd, li pral wè se pran rad mwen ban m ti pakèt mwen pou m al nan peyi, e m pa gen kote m pral chache travay, e la k ap ban m ti money pou m defann fanmi m. M pa ale. Wè Sara ou mèt rete rilaks depi se avèk patron wap pale se mwen ki jere tout bagay se mwen ansanm avèw ki la ou ka metew alèz ou pa oblije mete yon ti jan strese ou konprann. Ebyen ok. Men ok nap pale Sara. Ebyen dakò. Non pa gen pwoblèm. Ebyen ok patron. Dakò. Travay mwen m pa konnen si madanm nan. Pa gen pwoblèm non. Man, man. Mal pase jounen an. Se e pa ti chalè jwè la non bro. On ti chita la la on ti jan pi fre. Oh, bonswa cheri, ou te gentan vini. Kòman w ye cheri? Kòman w pase jounen an? Gras a Dye byen. Apa w pa di m si w t ap sòti, kote w sot la? Bon, m pa t al lwen non. M te jis fè on ti soti m al pran on ti lè fre. Ok, ok. Bò la tèlman fè cho, ret anndan la, li vrèman estresan. Ah bon ok pa gen pwoblèm non men kòm dabitid depi w ap deplase m konnen m p ap vin jwenn ou la ou toujou fè m konn sa. Ou konnen m pa t ap mize epi se pa t yon kote lwen m ta prale. Ok ok pa gen pwoblèm non cheri. Mwen paske m wè l fè cho k fè m te vin fè yon ti chita la. Bon ok pa gen pwoblèm non mèt al degaje w wi m wè m la. Ya byen fè yon ti detann ou la. Dakò cheri. Solèy la cho nèt la wi. Solèy la 32 degre a manyen mouda moun la isit la la. Papa nou pral gen pwoblèm avè nou la wi papa. M pale goumen. Non, tout jounen n ap chanje mayo al nan match bagay sa yo. Konprann? La m ap depanse lajan mwen la pou soti pou fè m fè bagay vakabon nèt. Oh! Monte nan kay la, sot lekòl papa. Apa m poko vin sot travay. Mwen se pa m la wi. Ah, sa va tou monte nan kay la. Genlè pa gen anyen nan kay la non. Pa gen manje non menm. Sa ki sa non, kote ou lage m? Di m byen non menm kòman foutbòl la te ye jodi a menm. Monchè, foutbòl la bon, li bon wi, ale kan m rache kò m. Mesye kò m fè m mal. Pwoblèm genyen tout chay la, ou konnen depi e nimewo 10 ou pote nan foutbòl papa, tout chay la yo sou do ou wi menn. Defansè m ye mwen menm, m pa nan monte desann menm, m ap bare dèyè. Ah m bourike, nèg yo, nèg yo make m di menn, nèg yo make m di. E djòb ou wi, depi ou pot nimewo 10 ou fè travay la wi. Men si papa pa nan direksyon lekòl sa Roodmay, nou antrave wi. Oh, direktè ban nou pawòl sa pou di monchè, direktè nèg ki renmen lajan. Fò w konnen toutan nou pap ka jwenn lajan pou n ap bay anba pou direktè ap bay pawòl pou nou. Direktè a mafya l ye, li menm sa men l, l ap ban bagay kanmenm. M konnen sa se vre. Men ou konnen gon dènye tan, papa nou ka rayi nou amò, menm imilye l ka imilye nou. Men se vrè ki lajan mwen la, nou kite byen an pou nou. L ap kite l pou nou. Se vre l ap kite l pou nou, men si l pa siyen ba nou. Nou pa siyen an. Kòman n ap fè jwenn kòb sa yo? Tout kòb nèg la e labank li ye. Enben, kòman? M rive nan yon moman menm, m pa ka ba papa m manti ankò non. M bezwen bèl tenis lan, l ban mwen. M pa te renmen sa m bezwen an. E fè konsa pou manti wi, ase. Mwen se manti, manti pa fon. E konsa pou manti. Bagay yo pa ka fèt konsa. Ay, papa m li menm, lè vini ou konnen papa m renmen m anpil. Men ou renmen w mèt, li pa renmen w non mèt. Tout jounen n ap plede fè l depanse, depanse. E ou mwen tou bay lajan, mwen, e ou, e lè m rive lekòl la, ban m ti bagay piti, m al li ba ou. Se vre, se vre ou konnen. Gen de manti fòk nou pa ba li l. Imajine w, lè l wè n ap plede al lekòl bagay l ap peye inivèsite byen chè, nou pa remèt anyen. Kòman w pral santi w anfas li? A men, al gen biznis, l ap founi nan biznis lan. M pa gen kouraj m travay non menm. A men, e men sa ki bay kòb la wi. M pa gen kouraj m travay, e moman, gon moman k pral rive la papa, e se met inivèsite an aplikasyon epi pou n rive kote n vle rive a, e m p ap ka pral nan travay, nan travay. Jan papa m ap redi la, m al redi menm jan avè l toujou. A pa redi non, a sou biwo chita tout lajounen. E chita sou biwo a, m pral fè dèyè m plat. Epi espò, jan wòl la, ou konn, se la fè kòb pa regle, mwen fè kòb mwen m al travay. M pa nan bagay sa, m pa nan biznis papa. Lè papa m vin sot travay la, m pral pale avè l, m pral remanye bagay yo. M pa konnen si w ap remanye l, si w ap fè menm pati avè m. Si mouche achte yon lòt biznis, li ban mwen, m jere tèt pa m. M poko bezwen biznis la, papa. Fò m fini ak inivèsite a, bagay sa yo. Afè foutbòl, bagay. M pa nan fòse al lekòl ankò. Wi, sa pral depan de ou menm, men m a fledaj, m ap vini, bagay. Fò m fini ak inivèsite a epi pou m fè yon bagay pou tèt mwen, m pa kab gade sou bagay papa m. Papa m gen lòt pitit deyò. Bon, monchè, fò m al ti rès sou mwen, paske lekòl la, m fatige, menn, m al repoze kò m. Met tenis mwen anlè mwen, papa. Non, monchè, sa nan mouda w. E pa gran frè m ou ye? E men, m konnen on kout pote ba, on kout pote. M ap di papa m sa. Pa gen pwoblèm non, m pral. A pou non kout pote e bay. M pral gade si papa m pa kite yon bagay pou mwen, m al, m fin manje, m al etidye papa. Sa ka bon wi. Nèg sa santi pou l dejwe m nèt. Ay, si m fè papa m vin rayi m la bagay. Afè bagay radòt mare sa menm, m pa nan bagay sa. E afè liv mwen m ap regle. Afè bagay sa menm. M mete kò m nan bagay sa papa. M moute m al etidye frè m. Papa m ka toujou renmen m. Wi, Michel. Bonswa papa. Oh, kòman w ye la? Nèg anfòm wi, kòman w pase jounen an la? Ah, sa va, pa twò pi mal non menm. Tout bagay anfòm wi. Kòman match la te ye? Bon, tout bagay sanse nòmal wi. Sof ke m fatige anpil. Ki ekip ki te bat? Oh, ou konnen m pa ka pèdi batay. E, ah, sa, ah, se fò. Menm yon gòl li pa fè. Oh, defansè Ou konnen e bosal li jwe ase. Kòman jounen an te ye la menm? Ah, non, trè byen. M fatige anpil. Ou konnen. Tout bagay byen pase? Tout bagay byen pase. L ap pran ti van. Ebyen oke mèsi tout la m fatige mwen. Antoulèka papa, lekòl la mande m laptop la, gen de seri de devwa yo ban m fè ay telefòn nan pa gen ase kapasite, fòk ou achte laptop la. An mò pou moun ta fè anlè a mache mal. Tande non mwen sot la mesye m fatige, jounen an te twò long mwen anpil. Al lage kò nou papa. M pral. Ale non. Nou la nou sa va. Ebyen ok. Dakò. Bon pou mache mal anlè a, pou mache mal la lekòl la? Non, laptop. A wè de lekòl moun laptop, a wè de laptop sa la menm. Ou konnen nou ba papa nou manti. Nou pral jis bare je direktè avèk laptop la pou l ka kouvri pou nou. Ou konprann? E lè papa nou vin konnen manti l ap ba li. Ou konprann? Li pral bliye si nou se pitit li wi. Ou konprann sa m di w la? Jis depi nou ba l yon laptop. Lè papa m pa wè laptop la, m ap di l tèl bagay, tèl bagay, laptop la gen tèl pwoblèm, m bay ranje l. Ou konprann? Epi nan kòb l ap ba nou detanzantan, n a achte yon lòt vye laptop, bay pou n fonksyone, prèske menm jan ansanm avè l. Enben, kanmenm ase, fè m fè yon digresyon pou m mande direktè a, èske li te mande elèv la laptop deja? Oh, m ap gade anba la papa m papa. Enben, m pa ka di anyen pou ou non, paske m pa ka manti pou ou, ase m ba li defann papa m pou m defann tèt ou. M ap pran chans lan, m ap pale ak direktè a davans, e gare m ye. Kòm peyi a yon peyi vòlè, peyi mafya. Defann tèt ou. Lòt semèn nan, m ba lavil, m ap desann fè chen ap may mwen papa. Bon, ou konnen m gen may. Bon, m avè nou frè. Ebyen, ale non. M ap panse pou misye la. Degaje w. Oh, oh, sa e pa Pyè? Oh, oh, e mwen menm, ki sa w? Ah. Ap gen menm. Sa k ap fèt la? A m bay kontwòl ou. E konsa w ye? Ah, kòman sa? Bon, m wè sa fè lontan, ou menm, Michel, nou te yon gwoup de 3, li vin youn, nou fè de, mwen menm m vin fè youn. M pa konnen. Non, fò w konnen. Sa k ap fèt, sa k ap di, sa k fèt. Fò w konnen m te di w sa deja, paske depi w nan kan Safo, n ap flòch ou, ou konprann? Ah, m pa kwè, m pa kwè sa se yon, m pa kwè sa se yon bagay ki pou fè nou youn separe ak lòt. Sa vle di pou ou vin fè de a Michel, mwen menm nou pou kont nou. Tandike sa k t ap di a, l ap itil nou tout. Non, fò w L ap itil nou tout. E pi devan m panse, m panse menm lè jodi a la nou gen dwa di nou separe avè m, sa pa ban m pwoblèm. E m panse sa l t ap di a, menm lè yo pa wè l enpòtans lan kounya, nou te gen dwa ban m vag. Epi tou nou panse sa l ap di a se yon bagay ki kont nou. Men mwen m panse pi devan e n a va konn pouki. Men se menm jan wè jan sa fèt la la. Anpil moun lè yo te konn wè moun y ap trase, y ap minimize. Pou di sa bèl, vye tenten, leta vin fè, e pa vre. W ap wè plizyè moun vin chita sou li la. Menm jaden sa, pa t gen moun ki konnen l t ap bèl. Pou moun t ap vin keyi, vin chita, fè bèl foto, fè sesi. Men m panse, alyans frè Safo a, m pa kwè l pou granmesi. Li pa pou granmesi. Dayè, m ap jwenn plis avantay nan sa l ap di a ke chita sou plas la bay blag. Non. M ap jwenn plis avantay ladan l. E m espere ou menm, avèk Michel e lòt zanmi w yo, m panse li mèt e pa jodi a, li mèt e pa demen, m panse kote m ye a, opinyon m, direksyon m pran an, nou tout ap pran menm direksyon. E m panse sa l ap anseye a nou menm n ap imilye, minimize a, okontrè nou menm n a pral mache pou n ap di mezanmi nou te fè erè. Ou wè li? Depi lè misye vin pale avè m nan, gade, gade pye m. Bon, men, ou mèt gade pye m, gade, men, vire pou wè, wè. Kounye a misye chanje w? Ah, bon, m ap swiv yon liy. M pa swiv misye non, m swiv sa l ap di. E sa l ap di a m swiv. Depi lè a men, wa wè, lavi m chanje men. M te gen yon vye telefòn nan men m bagay gade. Men, wè, anfòm menn. Lavi w chanje. Wi, lavi m chanje. E m p ap sispann di misye mèsi. Li mete m sou pyedestal. Li mete m sou vwa nòmal la. E si m lage, m genlè ap tounen pi mal ke jan m te ye a. Mwen m swete pou w fè menm wout avè m, ou menm avèk Pyè. Sa vle di, lè w te nan baz la, ou pa t gen vi? A non monchè, m pa t ap viv menm. La si w wè sa, gade, gade, bon. Tèlman m pa t gen vi, gade, gad machin mwen, men. Wè, gad machin mwen. Gad machin mwen. Sa yon ti machin te ye menm? A, gad machin mwen menm. Tou nèf menm. E si w wè pita la Michel ateri sou yon BMW? Wout, menm wout pou l pran avè m. E pa vre, e pa vre. Fò w chonje, Michelin te di w l ap retire w nan baz la, si toutfwa e menm pati w fè avèk frè Safo. W a chonje l te di w sa? Se youn nan rezon ki fè nou ba w kòd long. E jan m wè la ou vin pi piti ke jan w te ye. Ou manke nou nan baz la. Ou pa jwenn feeling. Ou konprann? Ou pa jwenn gou. Tout jounen, levanjil, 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 levanjil. Ou vle di m e levanjil la k ba w machin sa a? On misyon levanjil ki ban mwen papa. Men li. Men li, wè li. Men li. On misyon levanjil ki ban mwen papa. Men antoulèka, felisitasyon. Men m p ap janm ka swiv chemen w ap swiv la. Monchè, e moun a moun nou ye, nou pa ka ènmi. Nou ka ènmi pou pawòl, ou ka pa renmen m pou pawòl la, men nou sot menm kote. Ou bliye nou konn nan rivyè a n ap peche kribich, Okay. Ah, m konnen bagay sa, m konnen bagay sa, m pa bliye bagay sa non. But, chemen w fè a, m gen dwa pa chwazi fè l, men. Monchè, mwen menm, chemen m ye a, m santi m nòmal ladan. Nòmal, nòmal. Bon, Bondye chanje m konplètman. Konplètman. Wè, tèlman Bondye chanje m, èske ou janm wè ou menm kounye a, wa, men, w ap wè ti bagay, men, moun k ap sèvi Bondye pa ka pral mete yon bagay tchake. Men nan tan modènize, nèg. Non monchè, Bondye pa mache avèk modènizasyon sa yo. E vre, se pou sa papa m fèk kare ak Michel wi papa. Enben, mwen m pa konnen, m pa konnen, mwen a frè Safo m ap mache. A pawòl l ap evanjelize a, se avè l m ap mache. Antoulèka, bòn chans. Dayè misye p ap preche m lanfè. Enben, oke. Bon, n a pale. E patnè m ou ye, nou ka gen yon pwoblèm, nou ka gen yon pwoblèm, men e pa pwoblèm sa. Oke kolòn. Ya. N a pale. Ya. Se, Gary chanje vre mesye. Kounye a Gary ap pale m de levanjil, levanjil, levanjil ba l machin. Kounye a sa pou devye m. Toulèka papa m pral rele Michlè papa, m pral di Michlè, m kwaze avèk Gary la, Gary di m levanjil ba l machin, bagay, bagay sa yo. Lòt semèn nan fò n degaje n pou n achte yon machin nou menm. Ou konprann? Epi m pa gen pwoblèm non. N ap pale.